E bonjou bonswa fanatik a Plezi Enfo, sa kap fèt e kòman nou ye? E jodi a la e nou gon ti yon videyo nap pote pou ou la bon. Avan nou pale, ou menm ki potko abòne avèk chanèl Plezi Enfo a, pwofite fè sa kounya la. Pou n ka toujou jwenn videyo ke nap lage yo. Ban m di nou non. Moun k ap viv Sendomeng, moun k ap viv Mestik. Nan moman sa yo la, nou ta dwe fè anpil pridans, fè anpil prekosyon, pran anpil prekosyon. Poutèt kisa? Nou deja konnen Sendomeng kòman l ye deja. Sendomeng, se kote gen anpil krim k ap fèt, sitou sou do Ayisyen. Sitou, nou konnen depi yon Ayisyen fè yon bagay Sendomeng, nou deja konnen se tout Ayisyen ki pral peye tèt kase a. E finalman gen yon Ayisyen ki nan pwoblèm avèk yon dominiken, bon, gen moun ki tap ki di nou konsa se yon gwad, men nap chache enfòmasyon toujou nou poko ka jwenn li. E nou vin pote ti video sa jis pou ka fè pridans, pou ka pran pil prekosyon. Ebyen finalman, misye ayisyen an, pandan l gen pwoblèm avèk dominiken an, Li fann tounen a dominiken an la konsa. Fann jiskaske la. Sa vle di, ou menm ki Sendomeng, nan moman la fè anpil pridans paske m pap ban nou manti bagay la pap dous. Deja nou konnen y ap kouri dèyè nou deja, y ap fè manifestasyon kont nou, imigrasyon dèyè nou, dèyè do nou tout la sent jounen. Dèfwa ou gen pyès, dèfwa ou gen pyès, yo vle maltrete ou. M pa ta di w si w pa gen pyès. Anplis, m pa ta di w ankò si gen yon pwoblèm ki fèt sou yon dominiken. Sa vle di, ou menm ki Sendomeng fè anpil pridans, paske, sa m aprann, bagay la pral myèl. Jan w wè jan Moyiz Janchal konn di la, bagay la pral myèl. E m swete nou fè anpil pridans, pa dòmi. Paske, m p ap ban nou manti, nou annafè. Annafè pa dòmi di. Ok, kounye a la nou pati pou Mestik. Ou menm ki ap viv Mestik, m swete nou fè anpil pridans koz e gen kidnaping k ap fèt sou do Ayisyen. Bon, kòm m pa konnen si gen lòt moun, tankou nou konnen se pa sèl nou menm kòm imigran ki Mestik, men m fè videyo sa se pou Ayisyen. Fè anpil pridans paske gen kidnaping etan nan Mestik. Si w pa gen yon bezwen, pa soti pou granmesi. Epi tou nan zòn ke kote nou ye yo tou fè anpil pridans. Paske gen Ayisyen ki kòmanse viktim de kidnaping nan. Konprann? Gen Ayisyen ki kòmanse viktim de kidnaping nan Mestik. Aprè tout pakou yon nèg fin fè, aprè tout pakou sa ke moun pa gen lajan. Paske ou pa ka fin fè tout pakou sa, bat raje, epi ou pral gen kòb ki rete ankò. Kounye a ou pral gade pou wè pou yo kidnape w. Kote w ap jwenn kòb? Di m non, ki bò w pral jwenn kòb pou ta bay? Ou lè w pa ka jwenn kòb, se tiye nèg y ap tiye w wi. M swete nou fè anpil pridans nan lakou Mestik. Pa nou deja konnen nou menm, sitou pou nou menm Ayisyen, pa yon kote ki bon pou nou. Pwòp lakay nou pa bon pou nou. m pa ta di w pou se deyò k ta pral bon pou nou. Sa vle di ou menm k ap viv Mestik, pridan paske e sèl sa m ka di nou menm lè nou p ap ka pridan vre, paske lè pou malè a rive nou, l ap rive nou. Men m swete nou fè anpil, anpil prekosyon. Enben ok mèsi pa gen pwoblèm e bon m pa fè videyo a long. Toujou sonje pou abòne avèk chanèl pa avèk chanèl Plezi Enfo a e ni sou YouTube ni sou TikTok ni sou Facebook. Jan m di nou an. Toujou veye videyo n ap lage yo. Pa gen pwoblèm mèsi anpil. Babay a la pwochèn.